Gwo priye fèt, gwo seremoni organizè. Hey, mama, pou dzi pya esperan sap ka sipote chale sa? Priya grè moun pa kon fèt anveno? Pep aisyen, koze ya melange, nou pral ba ou detay. Gwo eskombri pete, ot solda kenyayo e la polis nasyonal. Pwede mwaman yo la nou kone gen pil kout bal kap fet nan son metropolite nan nan li de pou chase le gang. Me freze se bien eme, kole la polis ansam avek fos Kenya li pa osi fasil. Dives polisye frustre a koz solda Kenya yo ap touche plis kom etan diske yo pa vle riske. E polisye Kenya yo menm frustre a koz. La polis nasyonal pa vle kolan sa makyo. Zeyan melanje. Gale chèz ou chita konfrontableman. Fou kon zami enfopaw. Rentre la kay ou se yon plezir. Nou pral ba ou tout tripotay sa yo. Nan bonti mamit. San retire et san meite. Bonjour, bonsoir à tout le monde qui a Encore une fois, abdi ou merci. Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Merci pour la fidélité et patience. Merci parce que vous like. Merci parce que vous abonnez. Et merci parce que vous partagez la vidéo. Ça fait nous plaisir à en pile. Encore une fois, si vous tomber sous chaîne, là, pas hésiter. activer la cloche de la notification. Paula, pour ne pas rater aucune vidéo. zami ou Foucault. nan sa ki ge awè ansèm avèk kèsyon sekurite, avèm mèm nou travèse pou nou tombe nan nip. Mèdam matmwansè, lèzè mèsyè, ge minis defans lan, ki se Jean-Marc Berthier-Antoine, li yon manke revoke lou. Oye! Yon manke revoke minis la! Hey! Eh, eh, hey! Sak pase, ou rappelou nan jou pase yo, li te place la mea an kondisyon dey, San ke l pa informe le gouvernement. Gouvernement konvoke l, gari kon nidzi pa chanm foma gari konsa. Kote miye, moun pa pre-desisyon konsa konsa. Yore l emisyen yora les oreli. Yore metel sou graj pep haisyen. El promet pou l pa chanm preyon desisyon unilateral konsa. I pa fe frek kan sa ankon. Men chèr kompatriot, yo fèl fwote nèl ate, pi kèl chèm fon te respek tan kon sa. Ki do a ou, san informe le gouvernement, san di ki sak pral fèt, epi wap met la mey an pozisyon dede, pi ki lò te chèf kon sa. Pa fe bagay kon sa, pa chèm fè de respek tan sa. Ou i papa, m pa fe sa ankon. Pa bre desisyon unilateral, paske se le gouvernement, Mettez la sécurité ou même en tant que ministre de force ou pas matin, yon va qui danser dans la tête si c'est film ou sot tête ou pleine, et puis vous, vous mettez la mais en position de qui qui attention? Et vous connaissez avant qu'on mette la position de même avant de prendre la décision, ça faut le contacter les experts en sécurité, etc. Vous en position de pour faire qui ça? Pour faire qui ça? Pas la même. Hum? pou fek ki sa so wap met la mey an pozisyon de. Nou te djou nou pral batay? Nou te djou nou sou, nou, nou sou elimine gang yo kounya? Soge la. Soge moun chou devan ban nan konsa. Yo rale zorey minis defans lan. E di minis defans ton konsa gade, wati si gren diri ki pi chou pou kuit la? Se nan graten la pasi. Ou baka chou devan ban nan konsa, ou papye ban tribinal. chache konton gratè, jou fonde respektan kon sa, nan pousse do tak ou toutous, nou mette ou deha nan minister defanse ou ba minister, kon ti frekant, ti somoun. E ba, isi en zeyan komplike, nou kal fweye zo nan kalalou pou, nan ap vin avèk plis detay pou, demè si Diyo le vè. Nan sa ki gen awè, ansam avèk kesyon sekirite, toujou fok mwen di ou, gro eskombrit pete, ant la polis nasyonal, ansam avèk solda ki nyayou. Nan fweye zon nan kalalou me chèr kou patriyot, fok nou djou. Depi divers tan, parol la tap tou fè, men, la polis, alo divers polisye semblè ke yo pa kapab kèmè ankon. Pa kapab yo pa kapab kèmè a, se pou mè eksplike ou, yo frustre. E yo gen rezon pou yo frustre nou kles ou sa. Paske, lor ive nou kaf ou denye man tege voy skitap si ki le nou te tende. La polis ap tire kou de bal. Gon fos ki la kap touche plis la jan pasil. Fos la pa vle avanse. Li pa vle riske. La, la mare moun dal. Lap chou le kol. Li pa vle atake le gang. E la polis kap touche degou deyan. Se li menm ki pou pran devan pou al touye. Kon sa m ka toujou moun tro out la. Kon mou pa kon out la. Me map dou fè la? Ale tire! Elimine! Vide gengan te ban mwen. E sovin fè nan peyi ya. Ebe kon ya la frezi se bien eme. Ils sont fâchés à cause de son bouddha mouné à Bayo et Kounyala, soldat Kenya eux même ils sont tout. C'est fâché, fâché à gauche, tout fâché à droite. Parce que ça qui passe, passé, ils dit la police pas voulu collaborer, pas voulu coller ensemble à 100%. Les affaires pour la police, ça prend des Et puis, sans garder des plop plop il a pas avancé, la police pas fait comme ça. Pa yon problem pou nou avanse kont a kont, moun papre te kache deya, epi premye bal kap vinyanse moun menm selman ki, ki kapab rese voal. Nou fonde vantou, fonde vantou pa ge kestyon, ou deye moun kde vant, non, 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 moun pati moun piti. Nou tou dey ap machan sam, epi nap avanse sou le gang. De policye, de solda kenya, ebyen, eh konya la pe pa isyen, ebyen, eh responsabyo fe konen. pile policiers qui parlait, collaborer à 100% ensemble avec question force multinationale dans le pays d'Haïti. Et pas oublier, les États-Unis, là, pile rencontre, cap multiplier mes chers compatriotes pour voir comment on était capable de transformer force Kenya en force l'ONI, en <laughs> mission pour la paix. Même t'as dit nous ça, si nous parlons pas de couronne, c'est parce qu'on a fait chiche. Mwen mte di nou sa, se pa jol kabrit mwen mwen gen, mwen pa gen yon mdou la ki pa prive tan de. Pa gen yon we, ou maten vin la, mdou de yon mikwa ki pa prive nan peyi da iti. Kwa m soufle. Ou pa we, yon redizorey, minis defans. Si te kon bagay serye ki tap fet, se pa sa nan, tap regle. E mwen mwen mdou sa, operasyon la polis ap fe nan bel, nan soli, nan no, pa gen problem, se bien. Tire le gang, ok, men se lave men si ate. Mab dil, dim nan gang ki te me le derye, mab dil, mab dil, se lave men si ate, parce ke pou mette la sekurite nan peyi da iti, ou pa ka selman ap frape nan getwa, pwemye bagay ki ge pou fete, mab dil, pwemye defi, gouvenman ga rikoni, se pete, e, aktuel chef polis, bon. <laughs> e son kesyon pa gang ek pedi, se djo se transforme pi retoune yo anko, pa se ramote la deja. Donk, Frères et sœurs, pour gagner la sécurité vraiment, pour stopper gang, pour mettre gang yo en faiblesse, pour contrôler les gangs, ou pas dire mener opération dans série zones qui gisent en deux portes et pour pas contrôler la mer, ou pas contrôler toute grande route. Attends, pendant la police a opéré dans Solino, dans no Belin et puis gang même toujours mettre poste péage sur route Matissa, son il a pris mal l'argent, pas la même. Et rappelons-y un bagage comme il Jean Ernest Muscadet dit, qui est extrêmement important. Bandi a pa aamen pas un rien devant ses machins cap van bois, devant ses machins pistache là, devant China, parce que ils ont utilisé pour porter armes, pour porter balles dans les toits. Et hier, la police nationale arrivée déposer la patte sous un homme qui ensemble avec un glacé. Yo, passez, ces boisson, là la, la, vanne et pourtant, gue, gros, manche, long, avec, pile, katouche, la, porte nan, gue, toi, yo. Combien, qu'on, ça, qui, passez? Parlez, clair, ensemble, avec L'essentiel, c'est contrôler, out, yo, d'abord contrôler route d'abord si nous voulons rétablir la sécurité comme étant donné c'est toujours bagaille patron les grands bourgeois les oligarques n'a réglé avant sous population mais si nous voulons population en souffre souffle l'école pour l'ouvrir premier bagaille nous gain pour nous faire c'est débloquer route c'est contrôler frontières entre Haïti et République dominicaine parce que de nos jours question balle passer la douane mon cher il complètement réduit la République dominicaine fait qu'à et tanzant, tanzant de temps en temps, autant de bandits qui ont pran Prennent bois calé dans plateau central Ils apprennent très ces domaines domaine pour acheter Et quand les choses sont plus graves Plus passe six mois, barrière barrières sont tombé. Toutes les a sont passées, rentrées libres Et puis on a oui on mené opération Pour mettre sécurité Nous a commencé par des hélicoptères On a mis 300 hélicoptères Ap stil toujours gen gang nan le pays d'Haïti Ma a dit, on a derrière parce que moi-même, je moi veux une solution durable. Je ne veux pas les petits bagailles plastiques. Je ne veux pas attendre l'autre des porte-parole, la police, la chef police, Abdo, cinq tombé, mourir, cinq, de police, Abdou, 5 bandits tombés, 3 bandits morts, 5 3 âmes. Ah, petit petits bagailles des maman. Ah, les de bagailles, cacarettes des boîtes. C'est du pipi de chat ça. Contrôlez les frontières. Contrôler les grands routes. Retirez le poste pour la population. Commencez qu'il est Parce que l'école prête l'ouvrir. Il faut penser à ça tout. Men kout bal kap tire yo la, bas gen kap ka, se pa ge probleme. Sa yo, ki es kap beneficye la da ava. Se pa popilasyon vreman kap pe nou. Men se pou biznis ki sou delma yo louvri. Moun ki ge gwo mezon yo. E men yo men nan kor haplou gen plizye, yo sanksyone ki nan finanse men gen sa yo. Ben <laughs> pa isye kalej yo! Mwen men pa gen mdou lak pa privey. OK Fosse Vini, bon, c'est pas de l'ONU. Mais Kouniala, il a fait des démarches. C'est l'ONU qui est rentrée dans la cause. Il a changer de signe à cette fosse-là. Vous comprenez quoi Parce que, moi, qu'est-ce qu'ils font Et si ils ouvrent le cadre, si c'est les Nations Unies, l'argent, dès que c'est plus facile. Si c'est Nations Unies, diverses autres pays sont capables de bénéficier comment tu peux comprendre pour ambassadrice les États-Unis dans le pays Kenya prend la presse pour le qu'il pas au courant si les soldats ne sont dans le pays d'Haïti. ou comprenez? comprendre Deux mois, oui, ne pas au courant si yo été touché. Et puis les gens qui sont devant, qui comptent toute les choses, ils ont déplacé les à gauche, à droite, ils ont fait toute qualité de marche qui était capable d'exister et puis qu'on est là. Pour dou pas au courant. Ou kouwa bagay sa? An tou ka, mwen men mwen mte dinou sa. Siuman la, si son fos kap veni, alo yop chanjel an misyon pe Nasyons Uni, pou pi biti la pou 36 mwa nan peyi da iti. <laughs> Eyyy, pou pi biti la pou 36 mwa, e pou nou avanse, medan matmwazelze mensyo, pou nou kontinye eksplike ou. Menchè akou patriot, Polisiye haisyen yo pa fin to alèz padakè mesye kenyay yo yo la. Paske kante si te la ajen yo ta suppose touche yo pa touche l. E mesye yo goun jan yo apre ale munda yo. Raple yo ke polisiye kenyay yo yo gen pou yo touche an total de 1490 dolar. Ki plis pase si fwa la valè l'agent policier haïtien, il yo, yo a touché. Quoi, m'ouvlez, il a toujours fait semblant, comme c'est pays, c'est la sécurité, etc. Mais collaboration, là, il est complètement difficile, peuple haïtien. Et gouvernement, tout, il connaît ça. Ah oui. Il tout mon gouvernement, il connaît ça. Et rappelez-vous, on a jou passé, frères et bien-aimés, il a fait comprendre que avec nouveau budget, yo pral gade kom yo kapab bay la polis, prim de risk, e non selman sa tou, bali asirans sante. Kom mwen te ka koupren an 21 yem siyek 2024, nap goumen pou la polis jwen asirans sante. <laughs> e mi me chen akou patriyot, fok mwen di ou, selon responsabyo nanasyons uni, fos kenya, kenya wak yon Haiti ya, Yo pran desisyon kles ou pat kon sa. Operasyon ki pral fèt yo, yo pa pral fèt yo san la polis, fon la polis la. Ki normal paske se la polis ki kon zon yo vreman. Men kon ya la, yo pa desi de kampe devan, ni mache konta, konta konta, se derya yo vle rete. E la polis li menm pa vreman konta pati sa. Ekip kenya fè kompran ke yo manke personel. e yo manke materyel e ekipman ke les Etats-Unis ki se responsable logistik pote nan peyi d'Haïti, yo pa telman trok korek pwiske blende yo plisemble ansam avek ambilans. Fwa sa ki suppose gen anviron 2500 soldat, jiska prezant, yo poko kapab rive nan peyi d'Haïti, ni kapab di se anviron 400 ki la jiska prezant. Divers polisye, mèdamat, poazèlze, mèsyè, yo deklarè, anpil polisye kenya, se vre, yo ge volontè pou yo batay, yo montre sa. Mè, ge anpil nan yo depi 3-4 ouche fè, prou prou, nan, nan kambadi yo, yo preske 3 let sou yo, yo pepase sa mpa konè, yo tremble tak ou fè yi bra. E la polis esplike tou, Des fois, ils ne pas vraiment à l'aise ensemble avec les messieurs pour qui ça. Ils parlent anglais en même temps que les langues qui sont ici, ils parlent. Ils commencent la conversation en anglais côté bah la police et puis après ça, ils virent la langue. Ils parlent une autre langue. Donc, la police confuse dans l'opération. Ils ne savent pas qui c'est pour commencer l'opération. Ils ne savent pas si c'est dans la langue ou bien si c'est dans le camp. Ils ne Mè espirè ki responsab fòs la, jere sa paske fòk la polis kompren. Nou tou pa kon zan nan, nou tombe pa nan seri de koze, la polis pa kompren, li pa bon. Ebyè mè chèr kompatriot, pou nou avanse. E la polis tou, li di li mèm, li gen volante pou yo kapab rezout problem nan pou yo avanse. Mè gon seri de polise ken ya, elè fòt avoy yo nan entredman akò. Paske yo wè neg yo maki kapasitey. Se vre ke reprezentan la valas nan konsey prezidansyel la te di, se fos Kenya kap vin fe formasyon pou la polis, men divers polisye, ki palan koulis ansan mak nou pe pa isye ou eksplike gounseri de solda Kenya, yo anta vo e yo nan akademi pou yo ala apren, paske nan yo pa kon piye doat yo a piye goch, men goch men doat, bagay la an ti chan difisil. E, eh, ba el a telman komplike, yon nan rezon ki fene yo pa vle avanse, misyon ki yo te gen ki se detu le gang an Haiti, ou kompran? Yo pe, yo vreman pe pa bli gen pilon bi kap fet nan pe yo, di fos ap bien frape yo ap bien travay, yo pe yon gen yo pa range yo pou yo pa gen mop pa pa isye, pou yo ap mete nan avyon, pou yo ap voye nan pe i Kenya. Yo pa vle pati sa ditou, ditou, ditou. Eh bien, mes chers compatriotes, n'apprêtez tant que ça qui ki pourrait le passer. Mais espérez que les bons gens entendent qui joignent. Et la police, c'est pas anti esclaves anti-pauvre. Pour que la police matérielle et payent les policiers normalement pour répondre ensemble avec besoin et besoin de famille. Yo. Et, frères et sœurs si bien-aimés, nous espérons tout. force qu'il y a même beaucoup de pâles. Et mettez quand vous yo yo avez vous parlez tout quoi pour résoudre problème insécurité sécurité à vraiment. Parce que si vous là, quand même, nous ne pouvons pas utiliser, nous ne pouvons pas travailler, mais vous ne pouvons pas passer dans la bêtise. Si vous avez mangé l'argent, la police a pris et vous-même, vous continuez à aller derrière vous. Non, non, jamè ou gran jamè, nou pa kapap bran yon pétise konsan, mèdam, matmoazèles et mèsyè, nou kle sou sa. Chay sot sou tèt li tobe sou zépol, nap rentre nan dosye komisè Jean-Ernest Muscadet, nan mboma map pale ansam avèk ou la pe païsyen, epa ti seremoni kap fèd depise nan gran lakou, gelop ki li mè. Gelop ki li mè, foto esperans la. Nou mpa kwe, esperans ap kapab.

Nan lakou lakay, mèdam matmoazèl zè mèsyè, goun jèn de mwazèl. Jèn de mwazèl sa, paran lè se pa mwayen l bagayen. E sak fè, lè mwazèl mwen sent, toujou batay, gè de bagay ke l bezwen, ou gè asè de mwayen, pou kapab achte l pou li tanè. Lò a mada mou an se te pi, il ap vole a fe moun pou l manje. Sa ka fe e fe sou ti moun nan. Deme mate ti moun nan ka transforme an ti vole nan mou. Eme kounya la, gremoun si la, se pa gremoun ki koneme de moun. Depi katre du maten, li toujou sou de pi emilitel, lik ap sekle, lik ap plante, lik pou grate. Mba konen selte gen pitit. Gwa moun nan toujwa plenye gwa moun kap pa se rekolte jaden. Gwa maten, i rele papam, i montre papam kote ke un po a oujou kone an povens ge gro po a oujou le po a sa po a la vale, gro po a oujou pe pa ise. Defwa yo pa kite le sech, yo kon keyi yo le po a komase mi epi yo van po a pa sak. Kon sa tou, kon kantite yo kon Ke yi, sa ki fink de sanye, epi pou a kontinye donne, depi gen bon la ap li, ansama vek ti sole, gen lot gous ki repous anko, ou pre al fon desyem rekot nan jaden sa. Gamoun nan levon maten, an bon jaden, debalize net frezise. Gamoun nan plen, el, plen, el, plen, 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 pase sel ti jaden yon gen. E depi lem fèt, mwen bon mwen sou ti boutoul, ti manchet li tipi kwa l ap travay la, ton bel mou sotel te gen. Oh oh, sa rete la. Kou le ankor, ge moun na pleyen, i pa we jou moul. Tan zan tan, ge moun nan ge pou la pleyen. Ge lèl vinil dou, se nish pou li yo leve. Ge de moun ou parli, mè denon nan la vi, sou jem dou sa. Ge de priyo we yo fede yo. Ge de gre moun, mèm sou el pa gen gro mwayen, li fon priye pou. Priye a fet akè. Priya fèt ak lan mou pèp aisyen. Kriz boulit mwen. Pa gen yon mal ki karivo nan la vi non. Ne pou fè respon wap avanse. Priya sa gon benediksyon, gon sajes. Gon zinite gen respen nan priya sa. Ne pa ti priya piti, son wabout ton ton priya. Men lo akite se men moun sa ki akè. Ki fon... Bagay de yo, tout pou l'korespondan sa makou. Ay, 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 tek pou treto. E, ou bon maten vreman, wap chwen te atreto. Pake blag nosa. E bi me chè kompatriot, yop vole bagay gremoun, vole bagay gremoun, vole bagay gremoun. Gon le. Gremoun nan fin fou yon ti bout pom dete, e bi l metel nan depo. Pom dete a fey, De sak ansem avèk tipiti pabli yo ap kite tipiti yo pou ke yo kapab al replante yon kon. Gran moun nan von de sak pomme de te a. Al ipok yo tap von sak pomme de te a 500 dola. 500 dola a isi. Ebyen men chèr kompatriot, y fin von de sak pomme de te li plan rete nan depo. Ah. Hmm. Yo von le plan pomme de te gran moun. Se sel mati espoi plan pomme de te amte genye, Kase nan epok la may yansan mak po ati pedi, te gen siklon. Ebyen mè chèw kompatriyot, nan depo wè, lal gade, ywè mak piye moun. Iman chèw mè de tout moun nan zon nan sisi payou. Avwa y fè sal gen pou l fè. Tout moun di nou, pose ti moun kesyon di nou. Pa gen bagay kon sa. Espas pla piye moun nou. Li level avèk respondete. Li fè sal gen pou l'fè. Parse, pabli e gremoun sa ou goun seri de liv. Mada im konen mabdou la la wè. Ebyè kounya la, li fè seremoni pe pa isye. Li li somni, li diraje, li li mè chandel, li mè ton kote. Ha, oh, ha, oh. hey, hey! Ou pa mè dem kose, se mwè mè mkabò kose. Sou tou wajou, a midi boul! On sel zimpete nan ma cheya. Zimpete! Gon demwazel, yo bari. Yo kenbe man zek ap vole dekok nan ma cheya. Esa mi. Tout moun me deme nan tet. Paran ont, maman ap vone nan ma cheya. Oui. Maman ap vone nan ma cheya. Maman oui, ap vone nan ma cheya. Se pa moun ki page mouay e, nou. Yo bare de mwase lak dekok, dekok gagek, dekok wouj. Souflet! Na ipok sa, pot kou gen mwaka lipe pa isen. Souflet! Depi ki le wap vole, souflet, mes ami! Maman te na ma che a, i sot ton beye dispose. Bo, ou ne papa kan men, gason, fwa ou mwaka pe pi normal. Koun ya lak.

I, ndou i gate, gate pe pa isi. Sa kapap gen tro a zan, depi i mwori. Le fisa mwori, prezi semeni mwoku nou agi demoun ki mwori, tout un ap leve kor ou frapate, pepe, pepepepepepepe pepe apre la mwori. Se kom sou senti son delivrans li te epou zon nan. Son delivrans li epou famyan spesyalman. Komote ka kompran nge dejou, maman kon bral von, papa pa la, se nan chen yo mette. A ve di, bagay la vin fel, sa ou fe de el la, frese se bien eme, li vin fe kom si il pa kashi ton kote pou 3 minute fol leve pou lal nan bagay moun men. Sa ou fe de el la. Ou konen kan men, gason, papa mit kol de yo pou lal gade sak pase. Il dit, mais ça, mais ça, mais ça, mais ça, qui fait Il a l'écoute, monsieur, monsieur, il dit, désolé, ça me fait, il pas qu'à détourner. Il gaspille, il gaspille honnête parce que, gon koto tap foure il n'y a pas de à la merde. Il n'y a pas de la merde dans la vie, ou n'y a mal. Nous, clair, sous ça. Il a toujours chercher quelque Moun pou gade sa ou kapap fefe negosyasyon Parapou avèk sa k te fet de ou la Men gede bagay ki fin fet fason l te fet la Menm si yo chèche ti bagay ba ou pou apè zèl Men ou gato gate net yo gaspiyo Yo gaspiyo net se tek poutre to A mi fraze sebyen e men ap glan sa ma avò Esperans gason Mbata se to mache pou kontou nou Paske pou kante si te lamp mwen mwèk li mè Nan nip E se si se pa selman nan nip mwen nan sud do, e bagay lap monten nan tigwav, bagen brik fet, go kantite lamp mwen mwen kli me, avek ti mesh, ti masketi, go anjan le gran moun yo ap li men lamp sayo, sa vek masketi wouj, fwese sebyen eme yo li men, e bagay m konen map do la lav, E gede moun nou selman Yo li me mech masket siya E an menm ta bi bioname Yo, yo apresite som tete an bade yo Woy eh, eh. Gaso Gaso Mon chè Ou puisan vre woy oui? Ou e ou puisan Pase ke sou wè Maman pitit Komise a fraze se bien eme <laughs> Ka entre an en kontak Ansema avek Aliye to ou sa, la Frans Kanada, misye papiti. E babekyou te gaspye, babekyou ki switch, ki kite la polis legal, ki pral pase nan ilegal. Misye pou boku nan dosye sa, ekspliko, ki yas ki esperans, mi atan. Gou paket bagay wap, fe menm nan la Bibli di kle. Yon jou pou manje, yon jou pou pou pou. Ils jouent pour vivre, ils jouent pour mourir. Ils jouent pour réjouir, ils jouent pour réfléchir. Ne pas d'avoir fait tout ça, vous connaissent, un bon matin. vous avez un l'eau en jugement pour une bas explication. Si vous faites bien, vous sauvez, oui. Mais si vous avez réfléchi mal, si vous avez fait ça qui est mal, vous avez tant de choses. C'est l'éternel qui connaît, qui s'en le bas. Donc... Kesyon asasina komise muskade pale. Muskade djou li gen bagay nan men, li gen yen bagay nan men. Vrepe pa yi sensen pou mblag. Yo voye moun al asasine, yo pa kapab. Monten nan radyo pou bayi manti. Li pa pase, e me kounya la, ou al fonje pou rentre nan famil. E map jon bagay, ou al relasyon fan magasan. kapab toujou gen jalouzi, kapab toujou gen konflik pou ete repoubiye, et se tira pe pa isi. Mem ap di, neftali ti pati sa, se fam ouye, se fam manye tou. Ou achel son sanon ki pase dis la ni na brizo? Esperans pran li biye montel pou la l bayman ti, he mi el peye pou sa l fè ya. Yo tabali azil et yo... se tira, yo, he mi, se, he he, Abandone ou te abandone l nan penitansiyel fè 10 an la dan pito. Yo jete ou nan prizon. Paske defro ou kon ap fon bagay, yo ap ofri ou grosom kob. Yo ap dou mè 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 ki privileje et cetera. E poutan, ou pon paye nan dosye, nou pa bliye se itilize, yo ap itilize ou. Kou yo fin joen sa yo bezwen, yo bliye ou. E se si ou ka wap pouri nan prizon, fini nan prizon. Bas se neg nan pote pres, neg yore le pya isperansan, nou tout konen ki bral choufe nan peyi da iti. Si tout fwa wala antreba moun sa ou panse wap joun jistis ou bie, gom bagay, gom bie muskade, gen wap batay, kom etan do ne neg la do li bral divansan sa ma wap batay pou gap pou pren. Se pa moun sa ou pase, moun sa ou menm ki te deja ge probleman sa mak muskade, ki touye solday yo. Lè yo wè yo pa kapab aten objektif yo met konè prochen siblase yo. Yo ap elimino pou yo kapab fè la pati ma chè. An tou ka, ma chèri. Mwen mè m apre di sa anko. Kelke swa problem ou te genye ansam avek ou garson. De pou ou fin genye pitit ansam avel. Gen koto pa bat pou rivavel nou. Ta dem kle. De pou ou te finye genye pitit kit lite garson, kit lite fom. Gen. Kote ou pa batay pou rivavel depoute gen ta fin gen pitit. E se trist le wap gade yon seri de mama kap jure. Papa devan pitit. Padak yo pa ansam ak papa. Pa cham fon yon rekonsa. Sa ap gen gwo konsekans sou ti moun nan. Pa bliye, pou te fet ti moun nan se pat kade jak papa te fet sou. Nou pa ansam, nou pa ansam, oke. Okay. Nou yon gen respet. pou lot par rapport avèk ti moun yo, en se de gran moun tou n pa ti moun piti. D'akon? Kit li fòm, kit li gason. Ou pa kate avèk on fòm, ou pa an fòm nan ankon, lal fè lòd vil, li te gen piti ti bo, piti la pi wap tretel de tout sot de nou kòpren samdi nou. Mè gòlel te dou, se aïman mi se aïse si, kel ke swa sal te kapab fòm, ou pa gen pou ap rentre nan maman di betiz et setera. de mem tou pou fiyan wap a gep wap joure gason man chen, gong gong, gong, gong bagayde wap a danye tan, ou dade ta gonseri defa mou kap tou gason se chen. E me, kamo ka fe wè gason man se chen? Pas ko son chen? Sak fe chen ka frekantou, pas ko mèm se chen wap chèche tou son chen? Osisi semp ki sa. Ou pa ka trete moun de chen, ou pa ka trete gason man chen? Kamo mou trete le chen ya? entel se chien li me ki sote ou son chien. Sou pat met tèt ou nan pozisyon pou te renkontra chen ou pat ap kontravel. Sou gen pitit ansama avek konen ou pa kap tretel de chien. Sou di le chien, map klen ansama vo pe pa yi chen, ou mem ou se mama chen, e pitit ou gen ansama knenk la, li son ti chien, poin boule. De mem tou, ou gason ou fe pitit ansama avek konfam, Ou pa kap trete fom nan de tout mouve bagay? Et ti moun nan, fwa komprenn ke sabral geye fe sou ti moun nan, ou men mou son vie bagay, fom nan son vie bagay, pi nou fon ti vie bagay lage nan la sosyete. Nou se moun, okey, nou rive nou kafou, nou pa kap abanko, avek respet e lonen, okey, dezole, euh, oui, bon nou pap ka kontinye fe out la, nou koupe pou moun la. Men pou ti moun nan, nou youn ka kwa zalot, ou gey do apou vi nou apetit, ou pa ka apeshe sa, nou? Foun kap ap ven ou ap piti tou, ou menm jan piti la ka avem, i kal pase vakans avot. Ou ap fè vi ou m ap fè vi m? Pren boul. Mè ap joure, ap rentrenèman, m ap di betis, mè fò nou komprenn ke sa nou fè asè nan lan moun devèl? Sa pa kap trete lot la de chien, de dis, de dat, ou son chien? Pren boul. Ou pa chen nan, ou pa al di m kon sa, ou, ou pa kon jan ou te fede niv nan nivou sa. Se nèk sa ou te kon ap di, m pa ka viv san ou pa pi. Ou oh, chéri, m mèsi bon dieu pou nèk sa ma rim. Ou te kon ap poste sou statie. Koman l fè vini chen jodi ya? Fò komprende kou rive nan nivou tou, ou te metou an posisyon chen. Petet mba koni sak pase ke akak ak ou pe ou biye ne ou leve ou pa mache tete ate anko ap frite ap, ap santi tout sa gate ou vin santi fota retire kon ansta di sa. Men fwa sonje ti parol ki te koni pale komon te fe chen. Rale may ou pa kaplagi bagay yo konsal, pa bon, pa fe sens. Don, medan mat mwanselze mesye, apil priye ap fet. En pile prière fait et vous connaissez des prières, de au faites d'ailleurs, vous ou prédit ça encore. Prière ça, ou ne an an pa pas sans conséquence. Vous avez des conséquences. Vous des conséquences pour chaque conséquence. Et nous menons en pile enquête En pile bagaille qui Et espérance m'a d'ouvrir pour ne pas prendre Bracali. Parce que modèle de prière, ça faites d'ailleurs. Ce n'est pas prière comme si pour marcher dans, dans la sécurité dans le pays, non. Et qu'on voie les prières qu'on fait dehors. Même si c'est toute la police nationale qui t'a sécurisé. On ne sait ou On se sous le cabine là, on ne peut pas courir dans la rue. Il y a des grands gens qui font prières dehors. Et ça se fait en province. Les gens dehors, nous connaissons très bien les côtés où ils se trouvent. Ils apprennent à respecter les grands gens. On ne peut pas dire des grands gens bêtises. Parce que ont des jours avant qu'ils ne les connaissent pas. Ils s'écrèlent contre la vie avant de faire du sport. Il y a des gens qui livrent non sens pour qu'ils soient capables de faire du travail. Ou men mou senti interè ou menase. Tandis ke sa ou vle fè al pa bon pou populasyon an. E sa moun nan ap fè a ki pèmèd populasyon ralonsouf. Ou bagè pou kapè an kwa devan lè. N ap pale de etade, dwa nou konese manti nan bayi. Nou konese sou fèk nou ye. Len deside fè etade, dwa m pa kwe muskade. Ap kapab kontinye fon bagay kon sa. E fon kompren se feble chak institisyon ki vin ban nou muskade sa jounen jodi ya. E se li menm ki fe gang yo pe, ki fe bandi yo ap kouri nou kles ou sa. Ebi, on nom ki pense, par rapport a seman vek servis la bay nan zon sa, fason populasyon an konfyan, fason populasyon kapap sou ti, nan ne pot lel vle. Li kape koutle, li kape luga ou, li kape rejiman, men lpage pou lpe, bandi kapra le zam sou li. Page bagay kon sa nan ip. Eme, kelke swa moun kap batay pou retire nom sa ki pèmèd peyizan kapap rekolte, ki pèmèd peyizan kapap desen alvan a fel, ki pèmèd ti machan nan kapap alvan, ou panse ko ka atakel. Eme, ou mèt kles ansama avèk tout moun nanip, tout moun nan sid net wè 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 wè. Tout moun nan sid net wè wè wè. Asè yo papre teleman, tele ou apsot si, avan o jetèd lop, yo pa jeton de gout sou nono. Non. Kounye ale tout gout lo sa yo, vin rassemble ensemble. Le tout maske titi mech sa ou vin rassemble ansam. On sel fos, on sel parol kap di. Le tout vese sa yo kap di. Yo fet sou non. Wadi mesk wap ka reziste. An touka, kamala, kite kompa mache. Janke mwen ka dil pa borisit, nou te pe di jo vnel mou izwe. E se konsal bagay la te komanse. E se konsal te komanse mache nan radyo, soti rapor bayi manti. Sakte pase nan veyal, pa pase nan deman, nou semente 7 x 77 x, nan. Yon nan mta kou komise Jean-Ernest Muscadet, nou pa kape dil. E sa yo kape pale aktuelman la nan la republik, nap kle, pep Haitien son fason yo ap fe pou ke yo kapab redwi, misu. Son fason yo fe pou yo kapab jwe sou intelijans li. Gopren ? pou ke w kapab metel an febles, men bien konti mal kalkile, paske komise Jean-Ernest Musca den l papou kol. Men chèr kompatriyot, ki te mdou bienveni nan insolite nou pou jounen jodi. Tom pa ka jwen nou konfre bon moun si ben kon sa. Hey! Non gèlèm bralretè nan espasa. Bralretè nan ferm sa pe pa, isèm pap kapab. Me kanon si la vaj. Oh la la! Bralretè nan ferm nan. Oh, uh, gade kome yo prans. Oh, moun diye. Hmm, kome yo prans. Ouye. Vezi mbak ajen, un, un moun la ki pou savon, nem kon sa. A la la, hay. Gafi, gafi. Hmm, a devyan. Aye, aye, aye. Hmm. Oh. Hmm, ye lavel. Hmm. wè sèl wèy sènyan jèzù pou kon tout bagay defo mè te m fatige m pa sè tim ka savonè kom pou kon wèy avè di la Mwen gale nan fem nan, mwen anke tou. Wat semen nan la, mwen deja nan fem nan, paske fè mwen alponti ben konsen. Mwen ap transforme mwen an zan imo, sa interusan. Mwen chan ou ko patriot, ebyen eh genyen bel papisa ki gen 102 an nan depatman odes la. Ape eksplike, ki jan Haiti teye lontan. Akay yo papiti, an nou suiv. 102 an, fò di pale noum? Oh. O, ou, non, là, nous, djou, non, ba pa nou istou apè ya, wè se ou gen 102 an, ou gen istou apè ya nan mè ou. Jodi an la, nou e djou, nou plè nan. Di nou koman sa apè, koman sa apè niye kon ya? Putan! Aman tou, koman wè li gaman nan? Gen emè la mispa. Ou gen 102 an? 102 an. Ou gen 102 an. 17 oktob 1922, 17 oktob 2022, dan 100 an. 17 oktob 2024, dan 102 an. Mm -hmm. Même dans la 102 ans, on m'a dit c'est pour la première fois que nous vivons dans une zone modeste, dans une conditionnalité. Nous vivons deux grave Pas de respect pour l'autre, pas de respect pour pas de respect pour le monde qui a acheté, pas de respect pour le monde qui a développé. Effectivement, c'est vrai. Nous vivons dans le canal, ça. Il y a le canal. mè vèm parel lèl kanal mèlèl chèmè de librans peyi da yi wouw chèmè de librans peyi da yi moun kreze sa kanal la reprezente pou haisyen nou tande mè patoun ki tagen lide pou yey ou moun ale goume pou kreze kanal la te domaze pou mi ayo paske pat vi nan kanal la se nan masak la bi mèm sa te pase Avec Israël, avec Égyptien, dans la mer rouge, débouvine à Canal, c'est ça qu'on a fait. Et on joue à privé, on a fait que nous avons fait un peu de et on a fait un peu de parce que le Canal a un chemin de l'autre. Mais on connaît, je suis dans toute ma vie, c'est pour première année, je acheté du riz à 125 000 euros dans le pays. Ça n'a pas de fait. Nous avons déduit trois fois payer tracteur 1000 gouttes, pour 20 à l'éther pour moi. Vous payez 100 dollars par cette table. Trois fois, nous avons dit, pour le 3 à l'éther, 100 dollars. Ça fait. Payée, là, nous tout contrôlé le 20 mois, les tôt, à l'éther à 1000 gouttes pour 20 000 gouttes. ta letè a 500 koun, sa vòl 10.000 koun, sa vòl 30.000 koun, yi 30 pè di 40.000 koun. Yi pè di nan 3 voyaj, yi pè di nan 3 voyaj, men mm koun -hmm. ya, avèk wè fòs kanal la, yi pa regèt, yi te fèd 3 semen, mapman, che sot yi fè yè, alè nan kanal la, alè nan kanal la, alè nan kanal la, E chak jouman li, li baye, mil boud, pou yon demi galon li, pou yon fè manje pou moun yon. Chak, mwen fè kwa se ven yon sa. Lè vini gen ti mouvman kom, mwen ki fè pou jen gaso yon si, mwen mwen ete maptan, repons, maptan nan, se repons madame sa. Se repons madame sa. Se repons madame sa. Nè diya yo Toute jasoran Toute mou nan komite Mou nan komite Se li Dien filtre Toute lot chan wè ki vini yo Se li kwa le yo vini E san li nou pata vini yo O fok nou den yon vè kone san E kon yon mabdou zamin Nou vini wè ke peyi da iti Le yo nek monten an Pou kwa yon pa wè peyi ya Ki kwen li men sa Ameriken ki kase Dominiken ye. Sa pe sa, a kes nou do la Ameriken, yo kase nou kwa se kase sa pe foud, e do ka po van yo la ge pou dalè. Pou nou pa ka uni, oui. a se kon si nou uni nou, union fe la fòs, nan fe kwa travay. Men se yo dejuni nou, mm. nan gae, nou pa jombo aè, e dirige dirige yab, yab. de pou ni a nou vèman deyon dirijan. De, mm. de pou kon nou vin reskousab, Mwen chayou, nan teo da iti, se mwen datou foun, mwen chanje sistem. Ok, a okay. 102 an, mwen kontine a travay. Mm -hmm. Din nou sak nou pou kwen tout enerji sa. Sot ti fiyavou si, ale, pou ale sou, i vye la, a fwadan pwizye fwa. Mwen mwen gemou nan pipi, pipi jen pase, tizou. Tizou sak pase! Ha! Mwen gemou nan djam wè. Tizou, mwen manke djam la! E wak travay jusqu'a prezant a 102 an. Sa vyen de tiyè. Amen! Amen!

Er mm -hmm. no? oui. <laughs> on y äh, a jen bin gen, on y a jodi ya men. Debe dam jok akos ten nan, wè senti kòs. Se kèk kwa gran personaj. E, kèk moun jan jan tou wè. Jok akos ten nan. Kwa gran personaj an wè, le pè, le pè, e le sè te swi. Amen. A men. A men. A men. Me dam sa yo a Kap bay akou kultur Sufor Ok, kom, kom, vi sa ven Madame Moulin, kom, kom Granparen, mbase, oson ki vivi Suave ya, pale yon de Mange lokal yo, konse jon wap pale de Jirila, mwap pale Hey, mwen chepa Mwen chepa sa pre bon diye, se Mange wap, mange wap Yo wèm diye sufor sa Se paske o komosman Mange nou te kon manje yo A depo di chimik Sa fe kon nou pat genyen Sa kre le tansyon ni pat ti moun Se vye goun moun di te kon de tansyon Aske nou te manje bon manje Nou te manje manje naturel Moun bagay Moun gen ap manje yo Mese manje sou naturel Paske yo fet ake produs Moun gen Nou pou vwa yon tan Meme gen nou te pon Fet di yon San abon San pazon Moun gen pou respire Nou, ah bon, ben, bon, raison, bon, pou nou retounen fè diyon nou sa abon, sa pazon e pou mm. nou jwen nou nouritur ki pou permèt nou jivlè nou mèm nou vif asante nou jivlè pou nou rive nan yon laj espesyal fè moun die te bagou. Amen, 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 voilà. Mè chèr compatriote, son peyizan nan departement Nord-Est la ki ta pale ansam avèk tak seksyon neuf, fè yè t'sizo. <laughs> Ou ka kompran ? E ne chikran si moun nap degaje. Kouraj le genye. E mwade fwam sa si mwavi faya. Lou gajon gaman sou depye militel. San de lan de. Se pati dosye piti. Se pati benediksyon piti. Nan komyun lagonav, me chèr kompatriot, fok mwen diyo. Genye, semanan, alon, la polis, yo arrive, mette an bakod, yo kaptene. misye rele de Mosten e non selman sa tou, genyon lot ki rele Sibreka de Krasé ki tap mene Flybot 3G ki koule ak anviron 18 pasaje a ye ki te 3 septemblan dapre espekte semana ansa galea ki se vilbren Vilmeus. Ebyen men chèrkou patriot, mesye sa yo Ge pou ale repon kèsyon la jistis, paske yo te kite waf la san fè ekspedisyon yo. San lis pasajè ki donk san otorizasyon. Pou konye ya, de Mosten anseman vek dekrasè, apren soen l'opital, anseman vek minot nan me yo toude. Bon, koman fe tout lot moun yo mou e pi yo menm yo pa mou yo la. E pi koman fe tout yo deplase, pi... responsabyo yo pa remet lis e yo pat bayo otorizasyon tou. Donk men chèr kompatriyot, genyen Jean Saint-Fleur ki pa mounri, dapre amatè sosò ki konfime informasyon, yo jwen si vivans sa chadounet les lagounav. Pou kounye ya, yo ap transporte l'opita Leogane, Jean Saint-Fleur se natif natal bou kan lama, men kap fè biznis nan Leogane. Sa deja fe kat moun ki soti vivan nan naufraj si la, ge environ 14 lot yo poko jwen. Se la nouvel, medan matmoazel se mesye, depi Lagunav ki pataje informasyon sa. Na prentre an da kesyon politik, kesyon koripsyon, met ka loulou, sak pase moun cheri doudou, mwa fache. Mwen yeah, amwey! Ou ki sa? Amwey! Amwey! Woy! Mwen pa kapam an kwa! Kes ki se passe? Mwen pa kapam an kwa! Nou re lè amre, si. amre! Amre! Mè sak pase ou fe mre lè amre pou game si! Amre! Ouè! Ouè! Mè kapab okò! Sak pase! Nèk mè de arrestasyon sen kondisyon! Ki es? <tus> ki ti bon lè? Yon anal Josef! Anal Josef, oui! Nèk FNEO! L'edukasyon! Ki se di ekte FNEO ki son bon lè! Ha! Ki mm -hmm. mm. sou korompi Ki sou ilegal Ki vole laje Ki de la pou fè djiga sotimoun yo Kote 10 foran Sou chak transfer Yo pren yon do la sekant Kote chak apel Yo pren yon fre sou liyo Kote yon pre yon kob, sou tout prodjwi alkolize yo. Mm -hmm. Kote yon kob, la lwa prevoi ki dwe soti nan lotri ki wale nan fene. Ta bon? Mare yo, mare yo. Mese. Mare yo, mare yo. Mar Mar Le nou koumete kob sa yo ansam? Koube l fe? Dout prodjwi yo, li vini anvi yo. 13 milyar dola Amerike! Woy! Oui. Milyar ou di? Geronan Josef ake ki pli voley! Woy! 13 milyar! Mote kwe pe yabage kob! Geronan Josef ake ki pli zami asatine voley! Eh, kamem, responsable edikasyon pata kapa woku, he? Ex ministre qui n'a deux garicots aujourd'hui son pays quand il a précouté oui mm -hmm. allez vite monsieur. qui a corps j'ai l'écoute Je on joseph ok des des honnêtes mimi Deis de honet Miaw miaw E pou ki sa ouve bouchou konsa met kaj Miaw Why Samuel H Satune Miaw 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 George Le Bob Nè kigi kreb nè del maka anetl beya Miaw, miaw Mè di kachou e kal fè kreb pou vè tibè dame yon sè Miaw, miaw Miaw, ma re yo Ma re yo Loube di fre Vole koum lal al kache Kanada ak madam ni ak pitit li Miaw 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 Ak an viwo Dè se film bidon Mm -hmm. Ki volen Anviwoun 13 milyard dolar Amerike pe plan Profesor mm lè -hmm. kon mm -hmm. mm -hmm. yon pa ka touche Direkter lè kon yon pa ka touche Yon pa konstru lè kon E vre Profesor psigo yon pa ka touche Profesor, prou nèk yo pak a touche! Mh-mh! Kote yo siye! Kote ya! Awek yo ansem l'ekol prive! Debi 9 anè yo pa jem pere yo! Mare yo! Olè yo! Yo pa jem! Bay yo goud! Ak profesor yo! Fim! Yo pito ap bay moun ki la justice la jen! Mèk ouk chanobie! Yo pito ap bay moun ki nan servis kapte ap bay korupsyon la joun. Ouwi pou yo pa joun mare yo. E me lek kon sa pa vin la pou ve bouchou me la joun. Ha ah, e hey, yo, kes ki brey mare Populasyon yo. Populasyon wakale nan moun dayo. Se sa pou di. La ma pronser ye. A to ka vou ka. Ya bay jounalist kob. Ya peye jounalist. E vre mdakon. Ya peye medyak. Bo akale ! Bo akale, bouyo ! N ap te wale yo, kwen. N ap te wale yo, bon moun moun paten. N ap te wale yo. Yo la, yo la. An pil lak moun. Yo bay la jè. Ak an pil lak moun ki nan korupsyon tou. Bouyo kache paran la. Nou bouke ! Nou bouke ! Nou mande ak ILCC, nou mande ak Androzef, nou mande ak ILCC, nou mande ak FNEA apsoti. Swa impotant! Nou mande ak Androzef, ILCC, nou mande ak FNEA apsoti. La ji kote la je gestora kap teray di na fwe di Do la seken tersora Nou mande kote yo Fwe ou pe chou apel yo An Josef nou mandou Kote rapor FNIA E nou profite anose Me maman Pemba Me leve Kampaya Me leve Kampaya Yo gwo gwo sitin Kap fet Kap mekwe di 11 septemblan La an an denman katrevetwa devan lokal ULCCF okay. Mè kwe di ouz Nou pral di ULCCF Mè mm kwe -hmm. di chèche rapor FNA Non sitin ka fet Denman katrevetwa okay. devan lokal ULCCF mm -hmm. E nan profite di E nan profite mè de Mè sa mi bay met kal ou loun ti sèv yetlaps wè E nan profite di Mm -hmm. Avèk sekretèr detan Ameriken Anthony Blenken Mèsyè Anthony Blenken Kisa wabdil Mèsyè Anthony Blenken Papa Blenken Mèsyè Anthony Blenken Mèsyè Blen Blenken Ede mm -hmm. nou nan kis... dosye sa Ede Na nou nan dosye fène ya An pil milyar dola Ameriken kakote Qui n'a Jérôme Joseph, Deïs Honnête, Eddie Jackson Alexis, mm -hmm. Loubert Diffré, Georges Lebob, criminel volé, mm -hmm. Samuel mm -hmm. Assassiné, mm -hmm. et à Camp Pilote encore. Okay. Monsieur Anthony Blinking, aidez-nous si vraiment les États-Unis, ses amis pays d'Haïti. Mais Anthony Blinking, vous ne pouvez pas C'est Ce un anglais pour mettre le garçon. Fon ta si mette yon angle, epi, mwen tap fè le jwen mesaj la pou mwen tap tagli. Men mèm si mwen tagli la. Li pap katande, san angle pou mwen mette kou kesyon. Vi dansan avèk tout dokumen, yon mette yon angle pou mwen remette konpe bleng bleng. Kon sa la wè sal kafe. <laughs> e yon mwen mette peyi da iti, ala tra kap wè iti. <laughs> si de sali mwen talè vè pou lwa sou bagay kon sa kap pase, yon ka kase koun nou tout. Bon, komè ta donè, depou mwen wè wè an to mò.

Ya, pa yon! Pa yon jen gansounen nou baka yon chita. Fon nou fonksyonen. E rizouzak fon nou pon la riyo ki fè nou nan tout male konjisa ou la basi. Ou plaba pasi, ou plaba bousi. Kounyama. Pa la telman komplike nan menon, si pou djeta fè, ou nasyonal libe ou diya da deblok, nan konpiyon, nasyonal libe ou da estereweb, ki nan nou ka fè pa pou an kibye. Men chan ko patriyon tou ka komprèm, Haiti, Haitien, pe preziye, pi ton nou led nou la. Oui, route nationale nime o de a bloke. E map kliensan ma ve, ou son kal ve vreman moun yo ap monte. Nan moun de gan, moun a chandel, ak roka jak 23e seksyon komine, gresye, kote motosiklet ak bashen, ap pase, pasispan fe aksida. La bou, tro, mashen ap chaviret. moto abchaviré dans mon monna. Mais dans quelle situation Pourquoi ici on a Et puis, juste traverse matisan naccepte l'autorité est là, elle a gardé nous, elle a nous menti. Débloquer, c'est ça la nou, route yo, se sa population a besoin. C'est défi ça pour nous lever. Moi, c'est ne sais passé. Nous ne pouvons pas tirer le coup de balle dans le coin et puis tout... Route, yo gang gagné yo Zamak Bal continue à venir joindre. Mwen mwen la ba, la ba fasi mwen. Kounyala, si yon si moun tap fe wout sa pou l soti nan ka fo pou l pase degre pou l al tombe li yo gan, kome kwa bi lap la, la pe yon kosmoto sa? Bon, mwen mba ka bo evalyasyon pou yon an, paski mba fel vode moun kom si yon takinek kapte avay sot lan. Se jis nga goun moun pa mwen kap sot nan pouvens, moun province, moun ba mwen kap sot pou l opres malde bo zil. E pi tou mwen gen do a gen lot aktivite pa mwen wikli sou wot lan. Jis mwen gen yon moun mwen. To kou bae sa, se yon moun mwen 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 potele pou li, e moun nan kapte mwen la ki fè mwen potele pou li. Ou pa kou estimasyon sou, sou pri ya? Sou pri kous wot lan. Mm -hmm. Bon ba kaba ou kene estimasyon. Awe di, jan ba lan ria. Nè gen yo, pri motos mwen bae ki varie. E nè gen, sa depan de jan moun nan rive sou li ya. Pri yon te gen do a 500 dola, ou gen 400 sa balde banjou pa la vel li kapote ou. Mm -hmm. Sa pa li mwen saje sou, komprensyon, joun kompren moun. Basè chak moun kompren moun nan fasyon diferan. Okay. Mou mwen men mwen kon sou, utlom, joun moun ba ou li. Sa vezi, sa se lem babout baye dedoum. Basè to koule mwen fè utlan la avid lan la babou mwen, mwen fatigi plis. Ki lem debote moun, ou bem debote de moun, ni tap pi bo mwen, mwen tap plis kaye ge ekilibre. Seye sou zak fè nan al ese yi panye neg la Paske li yem li chaje, mwen mwen pa chaje Aki fè mwen ki viktim men pi, mwen ki kase tout bagay Debi, ma... chari... Debi ma di nou nan out la Bon, mwen fè yon motok te konprote nou Motor ap fè di ekrisyon, soti pa yon out Pou nan mwen baske yon sak fin debake Pou di mwen li pala avè Pou mwen chay mwen la dene pou An motosike pas li bas avè nan ton? Nan non. non. Di nou nan, kwa m kounya la Son moun bezon pou motosike la? Koumbyo kwa blap kavi la? A, bon baka, jou respek 100 dola Ou mwen sak kwa bon 5-600 dola? Oui, sak la. Mm. Tè tou 400. Ki ah, donk chal la, on pri, tè tou on pri? Oui. A di, tè tou se 400 dola chal la pou 5-600 dola? 500 dola, oui. Si yo pou te de sak pou, pou 1000 dola. E se se pon nan sitwasyon? Oui, situation... oui sous... la pli a ap tombe, a ofese, a pati tombe fel. Di nou kounya la, lò te kon pasen nou gresi ya, sou nan son la avèk oh, la, sak pi bombo? Ou, gresi te pi bombo, mwen eske se ma pe hambe di la. Sa ma vin fel la, lò fel, lò fel mousti kobo. pou fè plis tajan lò, bas nan bò yon lò a chè bagala kò blapè ti yon mò an kon. Te pou yon prou an pral prè ti an kon, wò al fè kò bè se kon tout finin an mò. A kòz mò to wò apè yon trò chè. E koun ya la, debi madjou nan ouk lò la, eske ou tande yon fami yon, piti yon, eske yon genye lò? Nan, mò kontande yon, mò kontande yon. Koun ya ban vò ki lò la? Ba konen moun kere mwa pou ve, e pou nye mwa avanse la, e pou nye mwen ve la. Masin na pen kite nou nan out la, pi mwen mwen la mwen eton la. Pi chay mwen ap bou yi la den. Men mwen mwen se lak a moun soti, mwen wal ka fou, e pi mwen de chofi a ou lev, chofi a bang ou lev. Men depi yon pa, masin nou komanse a pati ne lomen, e pi deli be la justi chan. Alo te gen masin ti la den? Oui, men gen masin ti la den. Alo ese se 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 pa den ou gresi a pa bon ap pe kate ou tsa? Oui, pa den ou kreba man. Kèman nou nou ve siyansan? Fonsi siyansan ki difisil pou nou api nou? Lè an, kou drèman, drèman difisil. Pwèske sitirasyon pa bo goun, pwèske nou an ka fokjou lè. Lè nou pa se lan, se aksid an ka fèt, nan pwèske si nou nou an ka fokjou lè. Kèsan nou ta souwete k fèt la? Kèsan nou ta mande pou lè ta awe pou an ave jen nou, pou ta e den nou nan wou plon. Pwèske jen api vlan nou pa kage pou an sa. Ki pa konpon.

Lèm te kon pase sou gresi avèk oun sa, sak pi bon bonon? Lèm te kon pase sou gresi avèk oun sa, sak pi bon bonon? Mise min fwa? La, la re dike ou konè, nou pa kareta rien apè. Lè jou, lè jou, fok fok nou vè. Lè ou ye, kou lè lè la, nou ma wè l'karnon la, ou passe la, si yon passe, passe, esou de chansou mè la. Ou mèm, ou mèm, kap kap, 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 kou mè sa kap pet la la, wè koman sa. Ki sa mè da l'eta? Mè, sa mè pa da l'eta. Je sou l'eta apò. pou esko sa bi de li, pou esko sa bi de beya, pou esko sa bi de vaman. Pou e komante ka mwen te pepa isi nan libetenou, evante ka pa banon ti libetenou. Le koze son boku, me chèr komatriot, mize pep sa pap fininot, kelke swa koto vire se mize pou moun yap pase. Bon, ala fe, on akire le tèt li dirije politisyen, pou fe ki sa? Bon, a balade politisyen, bon. Bon, me zanmi, Si tout fwa, yo si te nou nan korupsyon, mwen pa ka kompren kouze sa. E sa kwa mwen mwen pa bezwen biyon sa mwen avek oken volè. Ou se responsab nan boat? Neg la nan korupsyon. Rapon sa ti sou li, oui se persekisyon, oui se peye wap felpeye, mwen sa kwa listwa? Le ta kon nan tout malpropete sa yo. Ouie se persekisyon, oui lap felpeye, oui me san te fe, me se si... Sa ou se foutez, foute kote nan kou vakabon, ha? Ke avyol pe pa isyon konen non sou ti nan lis, ne korupsyon yo. Pase, go kantite konta bak misye gen, kantite l diye, l se zel gen, aipa kantite sa, e kantite kob yo gen sou yo. <laughs> Li mal pou ba eksplikasyon, kou nyal la, l eksplike wii, oui, se panse ke... Eh... responsabuèl se se a te konti frel ki tap travay nan ministè planifikasyon, ki te vò lè koubyè milyon de goud, lè te revò kel koun ya. Se sa, an sa pfèl peyi la. Men, sa pa gòkè rapò. To ap rastè koun ya la. Pou se sa, ou nèk nou si te nan korupsyon, mwen an takè jounalism bral tan de, nan bouchon politisyen, nou si te nan korupsyon, peyi ya difisil, e menm te nan vò la avò, ou kon bon ti kob, Comment t'as tu as donné, tu n'as pas pris les choses par la même Si tu as pris chose par la même tu as dit, est-ce que des fois, nous fonctionnons sans cerveau Franchement, il faut poser une question. Comment ils fonctionnent Parce que, on a regardé tout dirigeant utiliser le cerveau dans l'autre pays, mais en Haïti, ils l'utilisaient seulement pour voler, mais pas pour construire le pays. Nous, tout appelons pour la sécurité, nous tout appelons pour la corruption, mais quand nous sommes là-dedans, qui a nous sauté, nous disons, c'est persécution l'argent au dépensé nous par règle en série vrai la mdo Haiti la république d'haïti seul vol les capré à peuple c'est pas blague entendez en tout cas qui vivra verra mesdames et messieurs bienvenue dans haïti pays spécial amen hauti zin bel bagay oui les wap suivon tizan mesdames yo cap joure bon bagay net hay bon Sak fik isi yi da, moun ti. Bel zan, wè pa isi lè, kon sa wè te depye banan, depye kafe, wap suyv. Anhan. Wè? Ki mòt vòl lè sa yon? E, e, e. San mè? E, san mè? O? Oh. O? Oh. A, vè se nan zan yon toujoun nou? E, e, e. Nemre me zeyande yon net. Ki mwot vole se? <coughs> hey, Ti zeyande yon a bel tise. Mdo se bel tise. Mwe kap zyo. Mwopo kowe. Loun fom apjou yon lot fom pou maril. A ouais. deyot. pey, mada marye, gon jan, fande yo apase li, piyot li vo e krashe, yo pa ki me gasman pou yo souflete l no, mi, antro yo yo pa ka antan yo, piyot li krashe, mi a zepete, okon de mada marye, defo okon de medam yo gen defo sa, de pi yo fin marye, on rad sou tete, on dire ne glabavle tete, akon pa ankon, yivle pou long da koupye choset, oké, okay? Ebe eh koun ya la, l met ton jup sou tete, l bagay m ray. Ebi eh koun ya la, cheve loun jant pa peye. Depi el goun jant loun ti jan fon, l ap mach ave kon sandal kirele ti fan fan. Ma kontin goun ti sandal sa, ou bien Juliette. Ah! Koun ya la, l ot la psi kon sa. Eh, e si, ou salop, al pre marim, an vou lese si, lese la gade le fia, ou pa ka jenou gaso met bag nan doat. La zi kon, an, oh, an, oh, si se se konsajen mwoye toye la pou mta yon mada marie, mpa beze mada marie. E sak fo goun neg ou pa ka pren swen, la pa mach ansama vek, ou slip, rabi sou. Ah, jay, marie, a tche, lò mada marie, profe se fokoun ave, oui, neg la al nan piye leje. Neg la al nan piye leje, e pa neg la yo kritike, se wii. Oui? Kounya la le mari wap soti Ou kwa se problem? Neg la pre ale kay mat lot la Oblija pou fokis pou l mette bel slip sou Likon se slip blan E kounya magas On a gen a fe salop bokse Men siye mari e pa kap met bokse Men siye mari e se slip ou mette Slip blan O ti slip ki tere le le yo poldo ah, Papa mte chaje la dayo A wii Slip sa ou le wap lave yo goun ti poch. Paran dak mwen jaki lot fo vir lan ve pe pa isye. Pou bi ye frotel. Bati ko zepiti. Ne ba yon konen mabzou la. Slip blan. Goun lot ma koum bason jel. Me se slip blan. Waka ge marina ka epi ou ge pilman bokse viye slip blu vet. Non. Se slip blan. Chemiset blan. Ok. Lo fin. Diye savon ni chemiset yo. Rese yo. pour le aller au deuxième laver pour mettre tibi carbonate et un petit go pour y belle ouvert au souligna on va passer pour voisiner dit mes amis à la madame qu'on lave à la madame hop. les nègres la chie le dimanche ensemble avec chemisette li souli sous galerie et puis musique a passer quand nos ont choisi à tibi t'es tu es tu manger à fête. Gon jen wè chemizèt la chita, chemizèt la doat sou negla. Negla baka met ton chemizèt epi. Chemizèt la chifounè, chemizèt la ouve. Lò se fèm fòk on lave chemizèt. Adjè! <coughs> mè mè mtis zè yande yomre mè sanè. Oh! Negla! Gè lot fèm ou gè mat lot. E bò mè te chemizèt titou titou sou mari ou fèm nan di ou mèt klo wak san chemizèt la. Negla kal nan fè de jod li wè. Slip ma re ou pa kage ti tou nou? Jou ne jodi am te defam kesyon sekat sekat, fò nek bay se si, fò nek bay se la. Nou, asoutan maman pam, lò tan degelaj ki bay. Pou ashte bagay met nan kay. Maman toujwa pa ashte slip, pa ashte chemizet wey. Wi. Après ah, deux trois mois tu commences à mettre tes chez comment c'est fini. C'est retire chez Misette chemisette t'ai chez chemisette. la pouche Misette pour mettre alors garçon qui bien occupé okay, madame ni. Bonnek qui boit goutte qui mandait poisson un salade etc. Ou pas c'est retiré comme pour acheter trois chemisettes Non moi maman m'qu'on a acheté une douzaine de Misette. Tout baïm m'a la oui. Ah oui. Madame Marie est pas et bâtit tache Amdou mre metize an deyo. Le ap choure madè marie bakè la pa dous non. Men, gwo kote madè marie akon toujou gen rezon. E dou ka fè dekou men se pou mwen liye. Le ap jou rou, oh, pran marie tel se mase wop, mase remase. I pa bel non, pe pa isi. Po gen youn ki gen non sou papye. E men papye, ay ki bel ou. Le madè marie pran leve matla. E pi la pran le ak marie. Je di meni chéri. Mado entel jusqu'a la mor. Gade el boubou. Hade wè, msiye la ou mè mwotre mpap yo. Ou son san papye. Ou anje yo kondi lwi. Hado pou ekspresyon. Ou gon kokot la meri. <laughs> ou gon kokot la valas. Chak moun pase yo fè de kou. Mwen pa jenm gen neg ki fè lonè yo. Mwete bak nan do wè tou. Pou mwete yo chita. Mwen kèsyon mwete chita. Hey ! a zekoun gen nan man mette ou chita ou pa ge gason kap mette ou chita ou te de gason mette ou chita gonjon mache, gonjon fal wan le, gonjon lor leve le maten pou ap bale, pou ap chante ou ili fel bon dieu fel ou ili fel pou mwen bon dieu man fel Ou gen se vot nou la koup wap pase loun. E tel, ou te met loun a chofe, chami sa teke te, te repase, kote pantalon. Mè sami, apon mè desk kope de tan pantalon, ou pale fò. <laughs> ou gen papye ou le gòl. <laughs> mè sami, an ki te zè salat anè, ba nou zè yon lòt fò. Anne qui te sa merci parce qu'on t'a suivi avec attention. Merci pour fidélité ou avec patience. moi pralé m'a quitté ou n'a pas parce que c'est lui-même celles qui est capable de protéger la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Non, pas M. Foucault. Rendez-vous cassez-le matin 7h. Bonne nuit tout le monde.